Bondye selebre larepantans. Bondye fè fèt pou tout moun ki repanti. Bondye gen jwa nan kè l pou tout moun ki repanti. Men byeneme, larepantans se eleman kle nan lavi chak kwayan ki kite monn sa, ki fè yo priye avè l, men ki pa senpman fè yo priye avè l, men ki repanti de tout kè l. Larepantans se yon moun ki t ap fè sa ki mal, li kite bagay sa e bliye l, e sa l menm rayi l, sa l t ap fè a. Li pa bezwen bagay konsa ankò, li pa vle tande pale de bagay konsa. Se larepantans. Bondye selebre sa. Bondye danse pou sa. Zanj yo fè fèt pou chak moun ki repanti. Li pa fè fèt pou moun ki vin legliz, ki gen anpil bèl tisi, bèl tisi ki koute chè, bèl len. Men, Bondye selebre moun ki gen yon kè repanti. A yon tan done, David te tonbe nan peche. Lè l vin tande pawòl Bondye, mesaj pwofèt la te ba li, e li te kòmanse pou l esplike Bondye. Arive yon kote, l ap esplike Bondye peche li yo. L ap di Bondye men kiyès li ye, men ak ki nati l te fèt. Rive nan vèsè 7 nan Sòm 51, li di, depi nan vant manman m se konsa m ye. Avan m te tonbe, se yon ti pechè m ye. Se sa k fè Bondye kontan lè moun nan t ap fè peche l vin jwenn Bondye. Bondye selebre sa. M ap peze sou grenn pawòl sa. E m ta renmen pandan m ap pale de larepantans m jwenn kèk nanm aswè a. Mesaj m vin preche a e pa pou danse, e pa pou di w pral jwenn kay la non. E pa pou di w pral Miami. Trè souvan se mesaj sa yo ki agreyab pou moun legliz. Men, vrè mesaj la yo pa bezwen l. Depi yo pale de peche legliz, moun fache, moun voye pye, yo fè kòlè pafwa. E pale de peche a, se pale de vrè ènmi w, pale de vrè advèsè ki fin ak lèzòm. Bondye nan amou l gen pou lòm. Bondye pa janm bezwen detache avè w. Bondye pa janm vle kite w. Se sa k fè, lè Adan ak Èv, Bondye te mete yo nan plas kote yo te mete a, yo t ap byen viv, yo t ap manje, yo t ap bwè byen. Epi yo te kite wout la, yo tonbe. Bondye pase mizè pou l rele Èv ak Adan, pou l ap rele yo kote yo. Kote w Adan? Avan m rantre nan mesaj la, se pa si w te fè yon bagay ki mal, se pa kòlè pou w ap fè. Si w gon peche nan lavi w, lè w tande mesaj Bondye, se pa fache pou fache, men okontrè, Bondye ap tann ou a de bra. Okontrè, Bondye vle w soti nan sa w ye a. Petèt, moun legliz gen dwa pa vle w soti, men Bondye, l ap tann ou a de bra. E kèlkanswa peche l te ye a, kèlkanswa sa w te komèt la, Bondye ap tann ou a de bra ouvè. Men byeneme, nan fèt, ou wè lajwa, ou wè kè kontan. E nan fèt tou pa konn pa gen manje. Nan fèt pa konn pa gen gato. Nan fèt pa janm pa gen diven, bagay presye. Tout bagay sa yo presye, yo prezante yo nan fèt, bagay ki koute chè. Ann ale wè. Ann al wè premye eleman. Nou gen twa eleman nou pral moutre w twa fèt diferan nan pasaj ke nou li a, nan Lik chapitre 15 du vèsè premye jouska 31. Nou jwenn twa bagay, nou jwenn twa eleman, Twa fèt Bondye fè diferan ki siyifi menm fèt la. Men w ap wè chak ang yo, li fete yo diferan. E gon pawòl diferan li di a chak fèt sa yo ke l fè. M bezwen legliz la prete m atansyon l, prete m kè aswè a. Tounen vin jwenn Bondye pito. Ban m di w yon bèl bagay aswè a. Rad ou bèl se vre. Soulye k nan pye w la bèl se vre l koute chè. Men m ap di w si kè w pa repanti Bondye pa gade l pou anyen. Soulye w t achte a l koute w chè w sot danse se vre. Pandan w ap swe la a, ou Bondye wè, gade, w ap vole anlè. Men anverite, si w pa repanti, Bondye pa gade l pou anyen. Bondye pa, Bondye, okontrè, Bondye ap, Bondye fè, Bondye wè w ap fè kwa. Olye w ap danse pou Bondye, Bondye wè w ap fè kwa. Paske yon moun k ap danse devan Bondye, Bondye pran plezi ladan l, se avèk yon kè repanti. Se sa Bondye ap tann nan men w. Bondye pap tann pil legliz. Gen legliz ou pa ka pale de peche. Gen pastè k pa vle w pale de peche, menm nan pou pale de peche, y ap rale mikwo sa nan men w. Ou pap wè w sou chè sa ankò. Paske w ap gate legliz la. Gen legliz se pou ranmase ofrann. Yo pap regle afè nanm, yo pa bezwen yo pale de repantans. Bondye pap tann sa nan men w frè. Menm si w te bay 10,000 goud aswè a, li pa itil anyen devan Bondye. Men Bondye ap tann yon kè repanti nan men w. Aswè a se sa m vin di w. Tande, ann pran premye eleman nan fèt la. Premye eleman. M di w n ap wè 3 fèt avè w. E m ta swete si m pran 5 minit nan tè, nan lè a, legliz la prete m atansyon l silvouplè. Nou p ap fè dezòd pou nou di Sentespri, nou p ap fè dezòd sou Sentespri. Nou di w ban nou 5 minit, si toutfwa nou ta pran l. Rete anviwon 16 a 17 minit, nou prale rapid. Premye fèt nou wè, Bondye pran imaj yon ti mouton. Epi ou wè l kanpe dèyè l kòm yon bèje. Ki sa l di? Nan rankont Jezi, nan Lik chapitre 15, apati de vèsè premye, yo di gon pakèt Farizyen avèk direktè lalwa ki apwoche vè Jezi. Epi pandan y ap apwoche, yo wè Jezi k ap chita ansanm avèk detwa moun ki fè sa ki mal, de kriminèl. De asasen. Jezi chita avèk yo, l ap manje, l ap bwè avèk yo. Gade, li ap pase men nan kou yo. Kounye a, direktè lalwa yo, nèg ki fò nan lalwa a, lè gran savan yo, di bagay sa m pa ka konprann. Sa k pase? Kòman pou yon nèg ki di se pwofèt li ye, pou l ap manje avèk moun sa yo, moun sa yo k ap fè tout sa ki mal nan sosyete a, k ap touye moun, k ap asasinen moun, k ap woule de bò, k ap vòlè lajan? Kòman fè Jezi ap manje avèk yo? Jezi pral reponn yo. Tande! Èske si w gen 100 mouton, nan 100 mouton an, ou pèdi yonn, èske w p ap kite 99 lòt yo pou al chèche grenn ki pèdi a? Lè w jwenn li, kisa w ap fè? Èske w p ap fè fèt pou li? Èske w p ap rele vwazinaj yo pou fè fèt pou li, pou danse, pou di, e pawòl sa a, pou di w kontan dèske pami tout 90, pami 100 moun sa yo a, gen yonn ki te rantre nan fè sa ki mal, epi finalman ki tounen vin jwenn Bondye? Lè yon moun ap fè sa ki mal, li vin jwenn Bondye, Bondye konsidere l pi plis, li gen plis valè nan zye Bondye, paske li t ap fè sa ki mal, li kite sa ki mal la. Bondye beni w. Li pa pran plezi nan lòt 99 yo, paske lòt 99 yo, yo nan pozisyon, yo avè l, yo nan plas kote li te mete yo a, men sa l pa wè l, li pèdi l. Epi Jezi pral di, kriminèl sa a, mwen kontan avè l pi plis, pa t gen mal k ap fèt ankò. Gade nan zòn kote l te ye a, li p ap touye moun ankò. Si se te legliz la li te ye, li te konn kritike moun, li pa t kritike moun ankò. Si l te konn vòlò, li pa t vòlè ankò. Si l te konn fè adiltè, peche sa ta pral tonbe sou legliz la, li pa t fè sa ankò. Si l te konn rayi moun, li pral di konsa, wi, gade moun sa pa p rayi moun ankò. La présence de Dieu pral pi plis. Kounye a la, Jezi plis kontan avèk grenn ki rete a. Li di l bay plis valè avèk grenn mouton sa a ki te pèdi. Epi sa k pi bèl la, nan menm sa a, w ap wè sa k rele la compassion de Dieu. La compassion de Dieu, ki sa l ye? Labib di l pote l nan bra l. Bondye beni w wi. Pandan l ap fè esèy vini, Jezi al jwenn avè l, li pran l nan bra l. La w wè la compassion de Dieu ki ranpli ti mouton sa a ki tounen vin jwenn mèt la, li pa kite l fini non, l al jwenn avè l nan wout. Se sa k fè m ap di w aswè a, gen moun k ap di m peche twòp, m fè twòp bagay. Gade, se pa sa pou w ap di, tande, nan eta w ye a, se pa sa pou w ap di, tounen vin jwenn mèt la, paske mèt la pral fè fèt pou ou si w tounen aswè a. Li pa pral fè pou ou paske w te vin legliz Batis Kondomyon. Non, ne trompe pas. Li pa pral fè fèt pou ou paske ou te gen anpil vèsè nan tèt ou, men l ap tann ou avèk yon kè ki repanti. Se sa l ap tann aswè a. Ti mouton sa k te pèdi a, mèt la bay plis valè. Aswè a, si w kite sa w ap fè a, Jezi pral felisite w pase pastè a, pase dyak yo, pase manm yo k ap pran sentsèn. Ki la deja, kondisyon yo regle avèk kondisyon ki pa regle a, mèt la ap fè fèt pou ou. Paske l gon konpasyon patènèl pou ou. Se premye bagay, premye fèt Bondye fè. Li fè yon fèt pou yon ti mouton. Li moutre w yon imaj yon ti mouton. M ap di w aswè a. Ou danse devan Bondye l bèl vre. Ou gen bèl tisi, men m ap di w aswè a, sa Bondye pran plèzi ladan l se yon kè repanti. Se sa Bondye vle. Se sa Bondye vle. Se sa k fè otè a di, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Li di nan Levitik chapitre 19, vèsè 2, li di gade, ou wè, li di gade, al di pèp Izrayèl la pou mwen, gade, men kiyès mwen ye, mwen se yon Bondye sen, se pou nou viv sen tou menm jan avè m. Dezyèm eleman ki enpòtan, Jezi pran nan pasaj la, se kouri m ap kouri avè l pou m ba w yon ti moso, paske mesaj la anpil, men m ap kouvri tou le twa pou m ba w, pou m ba w retni an, paske m vle retni an rete nan kè w. E nan retni sa, m vle yon kè, m vle yon kè, m vle yon kè pou Bondye, m vle yon nanm pou Bondye. M ap chache yon nanm aswè a pou Bondye. M pa vin preche, m di w ou pral Miami, non. Miami, gade, ou pral rankontre anpil pwoblèm. Men si w al jwenn Kris, ban m di w anpil bagay w ap jwenn. Bondye beni w. Jezi pran dezyèm eleman. Eleman sa a, se li k mennen mond lan. E sa konvenk anpil kè, byeneme. Sa domine anpil moun. Li domine anpil pastè. Li domine anpil dyak. Li domine anpil manm legliz. Li domine anpil prezidan. Lajan. Li pran dezyèm eleman an. Li pran lajan. Li di gade. Epi, li plase yon moun ki plis renmen lajan nan mond lan. Paske yo di fanm renmen lajan anpil. Bondye beni w. Li di si yon fanm gen 10 pyès ajan, epi finalman, li pral pèdi youn ladan. Pandan l pèdi nan kay la, l ap limen lanp pou l chache l anba tout kwen. 10 pyès ki pèdi a, li kite tout lòt 9 yo nan bwat kote l pèdi a. L ap pèdi nenpòt de twazèdtan pou l chèche pyès ajan sa a. Lè l jwenn li, Labib di, men premye bagay ke l pral fè, li pral kite l la tèlman l ap kontan, tande wi, tèlman l ap kontan, li pral chèche anpe vwazinaj. Li pral chèche vwazinaj yo, paske l pa ka fè fèt sa pou kò l. Fèt pa fè yon sèl moun. Fèt pa fè yon sèl moun. Li toujou gen anpil moun ki nan fèt. Kounye a la, li pral chèche moun sa yo a. Lè l vin avèk yo, li pral fete, li pral danse. Li pral touye kabrit, li pral ba yo manje. Poukisa? Paske l te pèdi pyès ajan sa. Kòman l konsidere pyès sa? Li di tout moun ki t ap fè peche. Premyèman, li te konsidere yon ti mouton, kounye a, li konsidere yon lòt eleman. Li di, si yon moun ta fè peche, lè jou ke li chwazi kite peche sa a, Bondye fete nan syèl la. Bondye beni w. Li fete, epi li fete avèk yon ekip zanj. Zanj sa yo otou de li avèk diven ap bwè tèlman yo kontan. Zanj yo danse, Bondye ap danse nan mitan yo, paske moun sa a kite peche sa a. E peche se yon bagay ki fè Bondye pa ka wè w. Bondye gen degoutans a peche. Nan Ezayi 59, li di Bondye vire tèt li pou l pa wè moun k ap fè peche lè y ap priye. Li vire tèt yo pou l pa wè yo. Lè moun sa kite peche sa, Bondye danse paske gon sen ki rantre. Bondye beni w. Gon sen ki rantre. Men byeneme, aswè a, ban m di w yon bagay, danse legliz li bon. Legliz se yon sèl kote ou pa dwe pran pòz ap vini 2, 3, 4 an, 5 an, 10 an, epi w gon bagay nan men w ou pa lage l atè. Sa fè, nan 1 Korentyen chapitre 3 vèsè 10, li di l pral jije moun sa yo ki t ap tande pawòl Bondye, ki pa repanti. Larepantans se kle nan sali a. Sa w t ap fè a, se pou kite l, se pou bliye l. Bondye ap tann ou ak kè sa a. E m ap di w, nan dènye tan sa a, si w gon peche nan men w, se lage l atè, paske Kris ap retounen. Ou pa bezwen ap poze kesyon, peche a twò gwo, ou fè twòp bagay, tounen, tounen. Kris ap rele w tounen. Se sa l bezwen nan men w, li vle w tounen. Ou pa bezwen ap poze kesyon, poze kesyon bagay ke w te fè, jan w te pale mal, jan w te rayi, rayisab, tounen! Se sa Kris ap di. Lajan se yon bagay ki presye. Li di w fanm nan pran tan l pou l chèche l, paske l pèdi yon objè presye. Bondye konsidere yon moun k ap viv nan peche konsa epi ki tounen vin jwenn Bondye, byeneme, pa fè sa. Ou fè, gade, Bondye ap rele w lontan. Bondye bezwen w. E nan Efezyen chapit premye, vèsè 4, li di konsa, Bondye konnen davans tout pitit li yo l chwazi nan Jezikri. Bondye ap tann ou nan Jezikri. L ap tann pou ba w kè w a Jezikri. E pa nan kan legliz pastè Claudy a, se pa nan kan komite legliz batis Claudy a, non, sa p ap itil ou anyen. Men se vin jwenn Kris. Jezi ap rele w, Jezi bezwen w, Jezi bezwen chanje lavi w, Jezi bezwen kote w ye a, ou pa rete la, paske sa pral rèd pou lemond. Aswè a se degaje w kote w ye a soti. Bondye prepare yon ekip zanj li pral fete pou ou. Li pral danse pou ou. Li pral jwaye pou ou. Men fò w bay kè w. Remèt kè w a Bondye. E si w rete konsa, vin danse legliz, Bondye ap gade w kòm pa anyen. Bondye pa gade dans ou yo pou anpil. Anyen. Bèl vès an, anyen. Bèl pantalon an, ryen. Bèl kostim an, ryen. Bèl chemiz an, ryen. Pito w te vin pye atè epi w te vin avèk yon kè repanti. Bondye beni w. Pito w te vin ak yon ranyon. Nou chonje sa k te pase Laza. Laza te sou latè, l ap manje nan fatra. L ap veye yon gran nèg k ap manje pou l wè si l ta jwenn yon ti kal. E finalman, Labib di, lè tout veye l ap veye, menm ti kal la l pa jwenn. Ti kal la, wi, k ap tonbe atè a, l pa jwenn li pou l manje. Men finalman, lè l mouri, nan syèl la, Bondye pral fete avè l. Bondye pral bay tout sa l pa t gen sou latè. Bondye pral bay lajan. Li pral bay renome. Li pral bay relasyon. Tout relasyon l pa t gen sou latè, li ba li. Gen moun ki gen bon peche zanmi nan men l. Fò l pale ak ekip bèl zanmi sa a. E depi l ap pale avè l, se kritike moun, se nan sa yo pran plezi yo, nan pale moun mal. Men moun se nan rayisab. Aswè a Kris voye di w pou kite sa w ap fè a, li bezwen nanm ou. Vye chèk sou ou a, li pral pouri tande pitit, ou mèt pran plezi w avè l, gate l nan lari a. Men li pral pou anba tè, E finalman, nanm ou pral kondane si ou pa repanti. Twazyèm eleman Jezi pran, li pral pran de pitit, li pral pran ou menm menm kounya. Li plase w nan plas pitit. Lè l plase yon moun nan plas pitit, sa vle di se yon moun ki te gentan anndan deja. Yon moun ki pitit. Nan Jan premye, vèsè 12, li di, tout moun ki tande pawòl yo, tout moun ki aksepte pawòl sa a, ban m di w, li bay pouvwa tounen pitit Bondye. Dezyèm pitit sa a, li te gentan pitit deja, li te gentan aksepte Kris. Men arive yon kote, li wè, li wè lemonn, lemonn rele l, epi finalman, li di, mwen prale. Li di, papa, ban m anpe lajan pou m ale paske lemonn renmen fantezi. Lemonn apresye moun ki gen lajan. Se ou wi ki sipòte moun konsa lakay ou, ki sipòte moun ap mache an rayon san anyen nan pòch yo. Men lemonn, lè m pral prezante, fò m prezante ak kichòy. E finalman, Labib di Bondye bay tout sa l te bezwen, l ale, l al fè wout li. Ban m di w yon bagay, Bondye p ap bare w non pou w al nan mond lan. Bondye beni w. Bondye p ap bare w pou w tounen. Men yon sèl bagay, li konnen kote l ap jwenn avè w. Ha! Bondye beni w wi. Tout pitit Bondye yo, Bondye gen yon kafou pou l bare yo. E kafou sa a ou pa ka travèse. Si w pa vle repanti, si w pa vle tande Bondye, Bondye ap lage w nan yon sitiyasyon pou l kwaze avè w. Si w pa vle vin aksepte Kris tout bon, si w pa vle kite sa w ap fè a, Bondye ap rele w lontan, w ap tande nan radyo, w ap tande menm nan bouch bòkò yo. Gen bòkò ki nan lari a k ap preche levanjil wi, li pa konvèti. Ou tande l nan bouch payen. Ou pa janm dakò repanti. Bondye ap kwaze w nan kafou a devan. E lè l kwaze w, ou p ap ka fè anyen. Men w konnen sa ki pi bèl nan sa, lè Bondye kwaze w nan kafou a, Bondye renmen kè sa. Men sa m renmen nan mesaj la. Men sa m renmen. Men kote Bondye fè pi gwo fèt. Bondye danse, li retire rad sou li tankou David pou l danse. Lè, gade, lè yo te tounen avèk lyas, lach de lalyans lan ki te pèdi, lè y al chèche l, David retire rad sou li pou l danse. Pandan l ap danse, alelouya, Mikal, madanm li, gade l kritike l, gade l, li di tout kalite bagay, men David danse paske l ap tounen avèk sa k pi presye pou li a. David danse. Se konsa Bondye fè fèt nan syèl la. Labib di, ti bonnonm sa a ale, lè l rive yon kote, sitiyasyon an tèlman grav pou li, li fin manje tout sa l te genyen, e l gaspiye yo move kote ankò. Ou tande kote l gaspiye yo? Nan bòbòch, nan fi. Li gaspiye yo nèt. Nan pran, nan moun nan pyeton yo sou lari a, moun k ap kanpe sou pyeton nan lari a, li gaspiye tout nèt, li pa gen yon goud ankò menm. Men malerezman, misye te gen yon kè David, epi l reflechi, li di, Gade, Lakay papa gen anpil manje, gen anpil bwason, gen anpil bagay. Moun k ap travay ap viv byen. Gade mwen menm ki pitit, gade eta lavi m. Bondye beni w. Gade eta lavi m. Sa k pi rèd la? Sitiyasyon an pral tèlman grav pou misye, misye rive yon kote, li al travay ak yon abitan, yon moun pye koyo, yon moun pye fann andeyò, ki pa gen sapat nan pye l. Epi Labib di, yo pral voye al fè travay ki pi mal la, al gade kòchon nan bra. Pandan l pral gade kòchon yo, epi Labib pral di, l anvi manje, tande wi, l anvi manje, men l pa ka jwenn yo. Ban m di w, Bondye, Bondye, Bondye ap kite w nan yon tèlman sitiyasyon, w ap anvi bagay ki nan lemonn ou p ap jwenn yo. Bondye beni w. Si w pa vle tounen, si se sou de pye, Bondye ap tounen avè w. Si se de zye w l ap pete, l ap tounen avè w. Si se de pye w l ap kase, l ap tounen. youn avè w. Lè w kouche sou lopital la, epi lè sa w pral wè, lakay Bondye te gen pwoteksyon, lakay Bondye te gen gras, ban m tounen lakay Papa. E konsa Bondye ap fè pou ou, ou la nan asanble a, wi. Bondye ap fè sa pou ou. W ap pran plezi w nan mond lan toujou. Kris ap rele w, ou pa vle tounen. Li pral kwaze w nan kafou a. Lè l kwaze w nan kafou a, ou p ap ka fè anyen ankò. Tounen w ap tounen. Ke w te vle, ke w pa vle. L ap kwaze avè w. Labib di, pandan misye reflechi konsa, pandan misye ap vini byen lwen, Bondye gentan wè l. Bondye kouri al jwenn avè l. Bondye beni w. Bondye kouri al jwenn avè l. Ou pa tande moun ki vin la, lè y ap di yo konsa èske yo vle asepte Kris, yo di m poko pare, ou pral pare pitit. Ou senpman bezwen tande bòn nouvèl la, jan l di nan Ezayi chapit 55, si w tande m jodi a, asepte m, paske w pa konnen sa k pral pase demen si Dye vle. Pandan w ap tande mesaj sa a aswè a, pandan w ap tande mwen menm k ap pale, lè m soti chouchè a, ou pa konnen sa k pral pase. Men Kris ap rele w. Epi Labib di, misye, gade, pandan misye ap vini byen lwen, gade, Labib di Bondye pral kouri al jwenn avè l. Non plis pral kouri al jwenn avè l, l ap mete pi bèl abiyman sou misye. Abiyman misye pa t janm genyen, kounye a Bondye prepare l pou li. Gade, gade, Bondye pral fè fèt avèk li. Bondye pral rale towo bèf pou l touye pou li, pou l danse avèk misye. Ban m di w yon bagay, aswè a, chwazi chwa sa a, kèlkeswa sa k te nan men w. Kris ap rele w, li pa vle w mouri nan sa w ye a. Se sa k fè wi baraj sa devan w. Gon moun la k bare wi, ou nan kont ou, ou pa ka soti. Se yon sèl bagay pou fè, se tounen pou tounen. Repanti, repanti. Bondye pral fè fèt avè w. E se pa li sèl k ap fè fèt la. Ou pa lè yon moun vin asepte Kris la, nou menm nou danse, nou bat pla men. Enben, zanj yo fè l pi plis nan syèl la, paske Bondye gen pi bon kè pase nou. Kris ap rele w. Sa ki pi rèd nan ka a, Labib pral di, gon frè misye k pral estomake. Li pral di, Papa sa w fè m la, kantite sa misye gaspiye, kantite peche l fè. Epi se pou li w ap touye bèt. Gade kantite tan m gen legliz m pa janm jwenn anyen. Pitit Bondye, Bondye bezwen yon kè repanti. Bondye ap tann ou. Moun k ap vin aswè a, Bondye pral felisite w. Èske w pa vle felisitasyon Bondye? Èske w pa vle Bondye danse pou ou? Èske w pa vle Bondye dezabiye l pou l danse pou ou ak tout zanj yo? Retounen vin jwenn Bondye. Lage sa k te nan men w atè a. Kris ap tann ou. E ou pa bezwen fè anpil pa non. Senpman, e gade, fè yon ti pa senpman. Ou senpman bezwen fè yon ti leve pye w. Depi w leve pye w, Kris ap wè w, li pral jwenn avè w. Bondye beni w. Depi w leve pye w, Kris ap wè w, li pral jwenn avè w. Aswè a m konnen pawòl sa yo p ap fè w byen, pawòl sa yo pa dirije sou kè w, men m ap di w Kris renmen plis nanm ou pase danse w ap danse devan Bondye a. Kris renmen nanm ou pi plis pase bèl rad ou genyen an. Kris renmen nanm ou pi plis pase pèseverans ou yo. Kris renmen nanm ou pi plis pase ofrann w ap bay li a. Kris renmen nanm ou pi plis pase dim w ap peye a. E sa Kris bezwen nan men w aswè a? Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Labib anseye mwen menm kòm predikatè pou mwen repanti. Li anseye w kòm manm legliz pou w repanti. Ou gen twòp bagay nan men w. Olye w chèche Bondye, olye w vin jwenn Bondye, ou rete nan kritik. Gen moun ki vin legliz pou l gade ki rad frè entèl te mete, ki rad sè entèl te mete. Ou bezwen repanti. Gen moun ki vin legliz pou l tande ki moun k ap dirije byen, ki moun k ap plase mo yo alalèt. Ou bezwen repanti. Se sa k fè yo vle touye komisè sa a, Muscadin. Poukisa? Yo di konsa, li manke diksyon lè l ap pale, men l ap fè yon bon travay nan peyi a, paske tout pèp la avèk li. L ap sove yo anba gang, l ap sove yo anba malveyan. Li pa gen diksyon, se vre. Lè l ap pale, li pale brit, se vre. Pawòl yo pa fòme, se vre. Men l ap fè yon bon travay. Aswè a, se pa sa Kris ap tann nan men w. L ap tann yon kè repanti. Ke Bondye beni w.